Ayiti, Repiblik Dominikèn, se pou vandredi ki ap vini la, vandredi 17 avril 2026, seleksyon ayisyèn nan pral jwe yon match ki gen yon enpòtans kapital, e pa sèlman pou nou menm, men se pou ni Ayiti, ni Repiblik Dominikèn, paske se yon sèl ekip nan gwoup lan k ap kalifye pou pwochèn faz lan. E lòt 3 ekip yo, yo deja mouri nan fim nan, menm si Surinam ta fè viktwa, li p ap kapab rive jwenn premyè plas lan. Donk, Repiblik Dominikèn ki li menm, si l fè yon viktwa sou nou menm, l ap tou pran tèt klasman an epi l ap kalifye pou pwochèn faz eliminatwa la. Donk, seleksyon ayisyèn nan, nou bezwen yon viktwa, yon match nul pou nou kalifye. E vrèman, medam yo ki motive, nou sot wè kapitèn Repiblik Dominikèn nan ki li menm di e se nan gè ke yo prale avèk Ayiti, fòk yo mennen seleksyon pa yo a nan Koup di Mond. Yo rekonèt ke Ayiti se yon seleksyon ki gen eksperyans, gen jwez k ap jwe nan Lig dè Chanpyon an Ewòp, yo gen jwez k ap jwe nan pi gwo lig yo an Ewòp. Yo menm, yo gen eksperyans tou, se 11 kont 11, se nan gè ke yo prale, donk se, m kapab di, match lan ki lanse. Nou menm bò kote pa nou, nou konnen nou gen, depi kòmansman mwa avril lan, nou kòmanse avèk preparasyon. Deja, nou te pwograme pou 2 match pandan mwa sa a. Se te fas a ekip Angi a. Yon match ke n te gen 5 gòl a 0. Malgre sa, te gen anpil fanatik ki t ap plenyen de pèfòmans ekip lan. Epi, nou gen pou n jwe dezyèm match lan vandredi ki ap vini la a 8 è nan aswè. Dènyèman, m t ap pale de match sa a, gen yon fanatik ki di m, Repiblik Dominikèn pa tout ekip ke m ap di l la. Pa bliye frè m, Ayiti, Pòtoriko, m ap toujou rale egzanp klè sa pou nou menm. Deja, se li menm ki pase resamman. Nou te rate kamyon Gold Cup lan, premyè edisyon, premye fwa fèt sa t ap fèt nan zòn Konkakaf lan, bò kote medam yo. Epi ou imajine w yon seleksyon tankou Ayiti pa t arive kalifye pou bèl konpetisyon sa a. E sa k dwòl lan, nou te apèn sot jwe Koup di Mond. Sa vle di ke nou te mete tèt nou pami pi gwo seleksyon ki nan zòn nan. Epi ou wè se yon seleksyon tankou Pòtoriko ki pral bare chemen an pou nou menm, ki pral bat nou yon gòl a 0, ki kalifye sou nou. Donk sa vle di ke pa gen ekip ki piti. Gen de faz lè w pral jwe, si ekip la ka rive nan faz sa a, se pa yon kado, se pa yon jwèt. Ou konprann? Donk si nou rive jounen jodi a la a, nou pral jwe match kalifikasyon nou fas a ekip Repiblik Dominikèn nan, se paske gen yon pwogrè ke yo fè. Èske n konprann? Donk si yo te stil e pa bon jan nou ap di l lan, oke, yo pa gen tout nivo sa a, yo pa tout seleksyon sa a ke n ap di l lan, yo pa t ap just rive la a, nou t ap just konnen nou pral jwe avèk yo, yo a 0 pwen nan gwoup lan, nou menm si n bat ou bagay sa yo, n ap kalifye, se sa nou t ap di. Men si n rive nan yon pozisyon kote ke n gen obligasyon pa pèdi devan yo, se paske seleksyon an pwogrese. Donk m vle kòmsi pou nou pa kite emosyon mennen nou ale, e sa fè gen anpil moun k ap swiv balad, m vle ke nou menm k ap swiv chanèl sa, e pou nou rete enb jan m toujou ap mande l lan. Pa met nan tèt nou nou pi wo, nou pi gwo ke tèl ekip, non. Kèlkeswa ekip lan, ou gen dwa di sur le papier, egzanp Anguilla, li te klè ke n te wè nou pral bat Anguilla. Men n k ap wè nan kontni an, gen anpil bagay ki pou amelyore. Seleksyon an, il est vrai ke nou te kenbe balon an, men anpil fanatik te atann a plis gòl. Byen ke se, m pral di, m pa pral di se ekip rezèv seleksyon an ki te jwe l, men se yon pakèt jwez ki pa souvan jwenn tout tan sa a ki te jwe pi fò match fas a ekip Anguilla. Nou pa t gen prezans Nerilia nan kòmansman match lan, se nan dezyèm peryòd lan coach Pierre pral antre l, eksetera. Donk, nou t ap eseye kenbe enèji kèk moun ki vrèman enpòtan pou nou menm. Donk, bòn nouvèl lan, se lefèt ke kapab gen prezans Océane anba kan an, avèk petèt Brittany, rete pou n tann, n espere ke tout bagay byen pase, epi jwez sa yo ta finalman nan 11, paske nou pa gen prezans Batcheba, n ap bezwen yon tueuse devan kan, e Nerilia Mondésir, m pa kwè Pierre pral sèlman lage Nerilia devan, paske mwen menm pèsonèlman, yon jwez tankou Anissa Ibrahim, m panse ke jwez sa li timid, li poko kapab dekole avèk seleksyon ayisyèn nan. Donk si Corventina pa la pou l vin fè sa l konn abitye fè anndan vant teren an, avèk Diana ki souvan konn ap kenbe boul pou nou menm, pa gen dout ke Pierre pral tounen avèk menm yon defans a 3, men ki pral mete moun anndan teren an tou e Nerilia kapab tankou yon elektwon lib. Nerilia gen dwa just tankou yon 10 anndan vant teren an, ap chèche balon an, vire agoch adwat pou pèmèt ke li fè tranzisyon an de mitan teren an avèk atak la. E sa fè ke nou ta swete ke Brittany prezan nan match sa a. N ap bezwen jwe, si nou jwenn 5 okazyon ki mete tou le 5, Si nou jwenn 2 okazyon, si nou jwenn yon sèl okazyon ki p ap rate l, se sa ke nou pral bezwen. Paske e pi bonè nou kapab kòmanse match lan, nou pa pral kite lawonn dobsèvasyon, nou pa pral kite ekip lan ban nou gòl ki pou pral fòse nou al chèche e oubyen al kouri dèyè skò lan. Paske nou remake sè dènye tan, seleksyon nou yo, nou souvan, souvan, lè nou konnen bezwen yon match nul oubyen yon viktwa, nou, se swa nou pèdi oubyen nou kalifye de justesse. Sa vle di ke se yon match, fòk nou pa pran l a la lejè ditou. Nou gen vrèman yon bèl advèsè ki pral anfas nou. Nou konn kisa peyi sa reprezante, lè n ap pale de Ayiti, Repiblik Dominikèn, swa sou plan diplomatik oubyen istorik, se vrèman 2 peyi, 2 vwazen, yon zile ki pral batay pou yon klasik. Donk anpil moun k ap di Repiblik Dominikèn pa tout ekip ke l ye an, ke m ap di l ye an. Donk m ta swete ke nou poze sann nou, ann espere ke seleksyon ayisyèn nan li menm, yo prepare match sa avèk tout bon sans yo. Donk seleksyon an ki poko pran gòl nan faz sa a, nou te bay ekip Beliz lan 9 0, nou te bay ekip Surinam nan 2 gòl a 0, epi dènye match ke nou te jwe an, se te fas a ekip Angiya, nou te ba l 5 0. Sa vle di seleksyon ayisyèn nan, pou le moman, nou gen pi bon defans lan, e nou sot wè federasyon an lanse operasyon pa pran gòl nan men vwazen, e se sa ke nou ta swete tou. E kalifye pou dènyè faz lan, la li t ap yon bon bilan pou nou menm, li t ap yon bon bilan tou pou coach Piat. Donk, m panse ke pa gen dout, Océane ta sipoze kòmanse match lan, nou sot wè foto li nan antrènman, anpil fanatik t ap plenyen yo pa t wè li nan dènye fwa federasyon an te poste medam yo nan antrènman. Nou pa t wè prezans Océane avèk Brittany. Donk, jan m te di sou balad, selon obsèvasyon, se te yon pwoblèm paspò ki pa t rive a tan. Donk, m panse ke tout bagay anfen prè pou medam yo, nou kapab wè prezans tou lè 2 nan antrènman avèk seleksyon ayisyèn nan. Donk, jan m di l lan, evite, evite di Repiblik Dominikèn nan pa yon gwo seleksyon. M pa ta swete ke yo kreye lasipriz jan Pòtoriko te fè l lan. E m ta swete ke medam ayisyèn yo, yo poze san yo, yo pwograme yo, yo vrèman prepare match sa avèk tout bon sans yo, lè n rive devan vwazen, kalme nou, match nul bon pou nou, viktwa bon pou nou, nou pa pral jwe avèk presipitasyon, lè n rive devan kan yo, n ap fè de chout ki pa vrèman itil anyen, pran san nou, kadre tir yo, fè pas yo, epi evite fè de fot stipid ki kapab debouche swa sou yon penalti oubyen yon kou fran. Donk, Grenadye alaso, sa ki mouri zafè a yo, vandredi 17 avril 2026 k ap vini la, Ayiti, Repiblik Dominikèn, yon match nil, yon viktwa ap kalifye nou pou pwochèn faz lan. Pa bliye, pwochèn faz lan, n ap rantre dirèk nan kar de final. Aprè kar de final lan, otomatikman nou kalifye pou demi final. N ap tou gen tikè nou nan men nou pou n al jwe koup di mond. Sa vle di 4 seleksyon ki pral fè demi final ap tou nan koup di mond. E si nou kalifye pou grand final lan, non sèlman n ap gen yon twofe ke nou pral chèche, men tou n ap gen posibilite pou n tou kalifye pou Jeux Olympiques Los Angeles 2028. Oka ou nou ta pèdi nan kar de final, 2 pèdan yo, nou kapab di 4 seleksyon ki pral pèdi yo, yo pral fè yo jwe antre yo pou yo jwenn 2 ki pral jwenn plas kalifikatif pou baraj entèkontinantal. Donk, tout enfòmasyon sa yo, se sou Balad w ap jwenn yo, donk pa ezite pataje videyo sa, like, kòmante, sa ap fè nou anpil plezi, epi sitou abòne. Babay a la pwochèn, a yon pwochen videyo.